Bonswa, bonswa tout moun. Kiyès ki bezwen bòn nouvèl aswè a? An fòs nouvèl sa bon, m te kouche, m leve pou nou ka pale sou nouvèl sa. Lè ke m di bòn ane, bòn ane 2023, reyèlman pou pèp mwen, pou nou menm Ayisyen, li se yon bòn, bòn ane. Men sa ki fèk tonbe jodi a, e l ap kòmanse demen, janvye 6, 2023. Menm pwogram ki te pase ane pase nan oktòb la pou Venezuela, kote yo te bay Venezuela viza pou yo te ka antre isit, humanitarian visa, menm pwogram sa fèk kòmanse pou tout moun Ayiti. Pou tout moun Ayiti. So, si ke ou menm ou Ayiti epi ou ta anvi vini isit Ozetazini, ou pa bezwen pran trajè a pou ke ou vini, ou ka sèlman aplike pou sa yo rele humanitarian visa pou ke ou ka antre isit. Si ke ou kalifye pou viza, lè ou antre isit, viza bon pou 2 zan. Kou ou antre, w ap ka aplike pou kat travay ou e w ap ka aplike pou papye vwayaje tou. Tande bòn nouvèl m ap ba nou aswè a. M reyèlman, reyèlman, reyèlman kontan. E ou ka aplike pou sa pou kont kò w. Ou pa bezwen avoka aplike pou ou. Ou ka ale nan website sa la, epi ou kòmanse aplikasyon w depi demen, janvye 6, 2023. Ah, nou te priye anpil, anpil pou sa. Bondye tande priyè nou. So, ankò yon fwa, si ke w Ayiti epi ou vle antre isit Ozetazini, ale nan website sa pou ka aplike pou sa yo rele humanitarian visa. Si ke ou vle èd biwo a, rele biwo a, telefòn nou sou paj profile mwen. Ankò yon fwa, se avoka Orlandy Joseph Adolphe, e m pral fè yon ti danse paske m reyèlman kontan. Ah, m pa kwè m pral dòmi aswè a, non, m p ap dòmi aswè a. M ap wè fanmi pa m kiyès m ka antre isit tou. Ok, tout moun pase bòn, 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 bòn aswè. Epi, n ap pale. Ankò yon fwa, se avoka Orlandy Joseph Adolphe e pase yon bòn nwit. Ciao.